Videyo sa a se yon videyo ki trè trè espesyal, sitou pou moun ki genyen viza nan men yo e sila yo tou ki genyen rezidans e ki pa kapab vwayaje oubyen ki pa kapab antre nan peyi Brezil nan moman n ap pale la a, paske pa genyen avyon ki vwayaje de Ayiti pou antre nan peyi Brezil. E videyo sa a tou, li pral pale de posibilite pou yon moun ki gen yon paspò dominiken nan men l nan moman n ap pale la a, pou l kapab vwayaje nan peyi Brezil. Bonjou, bonswa madanm, mèsye, sa pral depan de ki moman ou menm w ap gade videyo sa. Li enpòtan pou n salye w trè espesyal paske ou se yon moun ki trè espesyal pou nou, paske si w chwazi nou pou fòme e enfòme w, se paske nòmalman ou konn gou bouch ou e ou konn sa ou vle. E se si ou menm tou ki konn pataje videyo nou yo lòske w fin gade yo, ki konn kite yon ti kòmantè, konn kite yon ti like pou nou, ebyen lè w fè sa, kite m di w, ou vrèman fè kè nou kontan e se sa k fè n ap toujou pote bòn enfòmasyon, enfòmasyon ki fyab pou ou, e se si n ap mande w tou pou kapab pataje yo avèk lòt moun, paske lòt moun yo tou, yo bezwen enfòme sitou avèk yon seri denfòmasyon ki trè trè fyab. Anpil moun depi mwa desanm lan kòmanse a k ap poze m kesyon, yo di yo gen viza nan men yo, genyen ki di yo gen rezidans, genyen ki di yo genyen otorizasyon, ebyen yo pa kapab jwenn avyon pou yo ale sitou nan peyi Brezil. Men nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, ou menm ki gen yon viza nan men w, ou menm ki gen yon rezidans nan men w, ou menm tou ki te gen yon otorizasyon, ebyen nou pral di w kisa w dwe fè pou kapab antre nan peyi Brezil. Premyeman, pou sila yo ki gen otorizasyon, donk sa li depan de polis federal, se polis federal ki konnen ki desizyon ke yo pral pran pou moun ki gen otorizasyon yo, paske se yo ki te bay moun yo otorizasyon pou vwayaje. Men pou sila yo ki gen viza, pou sila yo ki gen rezidans, si moun sa yo, yo pa vle antre nan peyi Brezil, se yo ki koz, se yo ki vle. Paske jiskaprezan gen vwayaj Sendomeng a peyi Brezil. Kisa w bezwen fè? Ou bezwen mete yon viza dominiken sou paspò epi de la w ap kapab antre nan peyi Brezil. La nou pale pou moun ki genyen rezidans epi moun ki genyen viza. Donk li posib pou antre nan peyi Brezil pou al regle zafè w kòrèkteman e lè w rive nòmalman ou gen menm dwa a kòmsi w te sòti nan peyi Dayiti. Kounye a, anpil moun ap plenyen pou kesyon viza dominiken an ki vrèman chè. Men kite m di w, se vre ke viza a li kapab vrèman chè, li ka difisil. Men kite m di w, viza Brezil la ou reyisi a, asireman li pi difisil. E se si, nòmalman se Brezil ou bezwen antre, ou jwenn posibilite pou mete viza dominiken sou paspò w d'une façon à ce que pou kapab tranzite pou peyi Brezil, si m te ou menm, nan moman an la, m pa t ap kite viza a fini nan men m, ni tou pou moun ki genyen jiska mas 2022 yo pou rezidans yo, moun ki gen rezidans ki fini yo. Si m te nan plas nou, m t ap kreye posibilite pou m jwenn viza dominiken an epi pou m kapab vwayaje nan peyi Brezil. Medam e mesye, jan n te di l lan, gen anpil moun ki gen nasyonalite oubyen ki gen paspò Sendomeng nan men yo, donk yo ta renmen antre nan peyi Brezil. E kite m di w, sa fè plis ke anviwon yon mwa ke Dominiken gen posiblite pou antre nan peyi Brezil, e lòske yo rive, yo gen aksè pou yo viv nan peyi Brezil pandan 3 mwa. Sa vle di, yon Ayisyen de san ki gen yon paspò dominiken nan men l aktyèlman la, li gen gwo posibilite, si l vle, pou l kapab vrèman antre nan peyi Brezil san oken difikilte. L ap sèlman ale nan yon ajans, epi l al kesyone ki dokiman ke l ap bezwen d'une façon à ce que pou l kapab antre nan peyi Brezil ki trè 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 fasil paske nan moman la ou gen dominiken yo, yo gen dwa pou antre nan peyi Brezil e rete la diran 3 mwa. Donk, kounye a se ou menm lòske ou rive nan peyi Brezil, ou pral konnen kisa oubyen ki desizyon ke ou pral pran. Men, w ap kapab travay kòrèkteman, sof ke pou travay, kounye a, w ap sèlman bezwen yon emprez ki pou vrèman konprann ou epi ki pou aksepte fè yon akò ansanm avèk ou, d'une façon à ce que pou kapab travay ki pral vrèman diferan avèk lòt moun ki vini sou viza yo oubyen sou rezidans yo. Men, w ap kapab travay san okenn difikilte, medam, mesye. Jan n te di l lan, nan videyo sa a, nou p ap kenbe w twò long, e se si nou rete kwè. Ou menm ki gen yon paspò dominiken nan men w, ki gen nasyonalite dominikèn, ou menm ki gen yon viza nan men w ki prèske espire, ou menm tou ki gen rezidans nan men w, men ki gen difikilte pou antre nan peyi Brezil nan moman n ap pale la a, ebyen ou mèt fin tande videyo sa a, epi ale antame pwosesis ou pa rapò avèk sa ke nou di w yo la a, paske nan moman n ap pale la a, gen vrèman anpil difikilte pou Ayisyen antre nan peyi Brezil paske pa gen avyon de Ayiti pou Brezil. Nou renmen w anpil, nou espere ke n ap retounen touswit pou yon lòt videyo e yon lòt enfòmasyon tou nèf.